as Elon Musk, Elmo the Mook, a non-American starting an America party. No, brother, you're not an American. You're a South African. And if we take enough time and prove the facts of that, you should be deported. Mesdames et messieurs, bonjour. Bienvenue sur Haitian Public Media. Non pa m, se Abner Gelin. Jodi an se madi, se uityèm jounen nan mwa jiyè 2025. Se avèk yon kè kontan chak fwa m gen chans pou m rantre lakay ou. Mwen vle di mèsi a tout zanmi, fanatik ak fanmi, kèlkeswa kote w ap koute n. Bienvenue sur Haitian Public Media et bonne journée. M ap ankouraje w pou subscribe, renmen videyo sa, fè kòmantè, pataje l ak tout moun ke ou konnen, si w panse y ap benefisye. Vwa sa ou tande la, avèk vizaj sa, se Steve Bannon, conseiller du président Donald Trump. Batay ant Steve Bannon avèk Elon Musk antre nan yon faz trè danjere. Mesdames et messieurs, la guerre entre les MAGA antre nan yon faz kote ke nou pa konnen ki kote bagay sa pral rive. Steve Bannon deklare, Elon Musk pa yon Ameriken, li se yon boufoun e li dwe depòte. An nou tande ankò sa ke Steve Bannon repete kont Elon Musk, yon lòt MAGA. The buffoon, Elmo the Mook, formerly known as Elon Musk, Elmo the Mook, a non-American starting an America party. No, brother, you're not an American. You're a South African. And if we take enough time and prove the facts of that, you should be deported. Steve Bannon deklare, Elon Musk pa yon Ameriken. Li soti nan Afrik di Sid. Nan envestigasyon ki ap fè pou yo pwouve verite a, Elon Musk dwe depòte. Mesdames et messieurs, pa twò lontan de cela, eleman sa ki rele Elon Musk la, apre Prezidan Trump, se youn MAGA te renmen pase tout lòt moun Ozetazini. MAGA adore Elon Musk. MAGA tonbe antre nan pwogram Elon Musk la. Lajan Elon Musk te enpòtan pou lè MAGA. Steve Bannon ke n ap pale la, li menm tou, li t ap glorifye travay ke Elon Musk ap fè. Yo kreye yon bagay ki rele Doge e yo foure Elon ladan l pou ke Elon revoke moun, koupe pwogram e kraze gouvènman an. E jodi a la, medam e mesye, Elon Musk parèt kòm yon satan nan mitan MAGA. E kounya la, yo vle depòte Elon Musk. Medam e mesye, Steve Bannon se youn nan moun ki genyen zòrèy Prezidan Trump. Se youn nan MAGA ki gen plis enfliyans nan mouvman sa a. E bagay ke l di, Trump tande yo. Se pa san rezon nou wè Trump deklare yo ka kòmanse travay pou yo fè sa ki rele denatiralizasyon. Sa sa vle di? Yon moun ki te natiralize, Trump deklare l ap travay sou yon plan pou l kapab denatiralize yo. Malgre se yon bagay ki difisil, men medam e mesye, US kòmanse chanje. Steve Bannon di de pawòl sitèlman grav kont Elon Musk, menm. repibliken kòmanse gen kè sote paske mesye sa yo, yo serye nan sa ke y ap di yo e yo pral travay pou yo akonpli bagay sa yo. Sa se SpaceX, konpayi Elon Musk, responsab pou anpil gwo avansman nan teknoloji Ozetazini. On seri de kote Ozetazini, zòn riral yo, ki pa t kapab jwenn entènèt, se avèk lèd de SpaceX ke yo jwenn entènèt. Lame Dèzetazini anplwaye SpaceX pou anpil bagay ke y ap fè. Pwogram espas Ozetazini, se SpaceX ki responsab yon grann pati ladan l. Eleman sa a, Elon Musk, li responsab pou anpil gwo bagay enpòtan Ozetazini. N ap pale bagay de sekirite. M pral fè n tande kisa Steve Bannon deklare ki dwe fèt. An nou koute, medam e mesye. President Trump tonight should sign an executive order calling for the Defense Production Act to be called in SpaceX and seize SpaceX tonight before midnight. Medam e mesye, tande. Steve Bannon mande pou Prezidan Trump siyen yon lòd egzekitif pou l sezi SpaceX. Sa m sot montre nou la, konpayi prive Elon Musk la, yo dwe sezi l. Poukisa? Selon yo menm, sa se yon sekirite nasyonal. Frè m ak sè m ayisyen, mwen toujou di nou, chak bagay US pral fè, menm anvayi yon peyi, detwi yon moun, touye yon moun, pran kontwòl resous nan mond lan, US toujou itilize mo sa, sekirite nasyonal. Paske sa, li ekri nan lwa peyi Dèzetazini. Lòske n ap pale de sekirite nasyonal, le prezidan, li gen pouvwa pou l fè nenpòt bagay pou bay nasyon an sekirite. Donk, si w tande mesye sa yo kòmanse envoke sekirite nasyonal kont yon moun, kont yon gwoup, kont yon peyi, kont yon enstitisyon, kwè m, bagay sa li serye. Steve Bannon konnen trè byen ki pwa mo sa li menm li peze. Li itilize mo sa avèk anpil presizyon. E li konnen egzakteman kisa l ap fè e kisa l ap di. An nou fè yon ti koute. Right now, it's a national security issue. You know, the president was more than kind to Elon, to bring him in, to treat him like family, to have his family at Mar-a-Lago, he and his son. President Trump gave him total access, total support. The DOGE effort was very supported. I was a big supporter of deconstruct the administrative state. And, you know, Nou tande, medam e mesye, pandan ke n ap pale la a, bagay sa se yon sekirite nasyonal. Li di ke Trump te vrèman bon, te renmen Elon Musk, te apresye Elon Musk. Yo plase l nan pozisyon pou l fè bagay DOGE la. E sonje byen, tout mesye sa yo, yo te anbrase ide DOGE la. Yo mache nan anpil òganizasyon, revoke tout enspektè jeneral, moun sa yo ki responsab pou souveye fwod avèk abi. Yo revoke tout moun ke yo deklare ki fè pati de DEI, paske selon yo menm, DEI vle di nwa. Yo antre nan federal gouvènman an, yo revoke, yo revoke, yo revoke. Se pa de moun Ozetazini ki pèdi travay yo anba men Elon Musk avèk lè MAGA. Yo deklare ke si sèlman te gen fwod nan peyi a, Elon Musk ta pral ekonomize dè trilyon de dola. Pandan ke n ap pale la a, menm moun sa yo ki te pwomèt te gen anpil fwod yo ta pral jwenn. Elon parèt, li montre pa gen fwod. Yo pa jwenn anyen. Menm sa ke yo di ke yo jwenn yo, yo deklare kounye a la a, se yon seri de bagay ki te enpòtan, se yon seri de pwogram ki te la. E yo konvenk lè MAGA avèk anpil moun ke travay ke y ap fè a, se pou byennèt peyi a. Men frè m ak sè m ayisyen, kòm ou kapab wè nan anpil emisyon ke m fè pou m dekrive sa k ap pase Ozetazini, tout pa verite, tout se mansonj, tout se trik, bagay pou kapab kenbe pèp sa nan menm eta ke l ye a, bèbè. Sa k ap pase la a, se egzanp lòske, medam e mesye, yon pèp koute yon moun ki popilis, rasis, ki fè w kwè nan de bagay ki pa reyèl, fantezi. E jodi an la a, batay sa, medam e mesye, batay antre Steve Bannon, Trump avèk Elon Musk ap kontinye. No, what we found out is that he hasn't found, he didn't find any fraud, right? He promised $2 trillion, then $1 trillion, then $160 billion. And what's even out there, these are all programmatic things that have been in appropriations bills that Republicans and MAGA have been arguing about, like the Nou tande, medam e mesye, Steve Bannon deklare Elon Musk pa t jwenn fwod. Sa se nan bouch MAGA l ap soti. M vle pou nou konprann. Paske m fè plizyè emisyon pou m di nou ke aksyon sa yo ke mesye sa ap pran la pa gen anyen pou wè avèk vrèman ede peyi a. Rien du tout. Se yon sistèm de pouvwa. Y ap eseye mete moun nan yon eta ki vilnerab. Y ap eseye kraze pwogrè de ras, espesyalman la race noire, pwogrè ke yo fè deja nan mond lan, y ap eseye diminye yo. E yo itilize fwod avèk abi pou fè MAGA panse ke US ap depanse lajan san bezwen, san rezon, e lè nwa avèk anpil imigran ap pran avantaj. E yo vini avèk yon skim, yo ekri pwojè 2025, mete l an aplikasyon. Malgre tout sa ke lè demokrat avèk anpil moun te di pèp la, yo li tout lè 900 paj de pwojè 2025 pou eksplike w men sa ke moun sa yo vle fè. Men malgre tout bagay sa yo, akoz de ze avèk cheese, bacon ki pa t bon mache, yo deklare ban nou fri avèk chip ze, nou pa bezwen libète, an nou fè Trump kado peyi a. E jodi a la, medam e mesye, bagay ke peyi sa pèdi pa ka konpare a ti lajan ke w fè ekonomi nan yon grenn ze. E kounye a la, nou wè devan je nou ki dega k ap fèt Ozetazini. E akoz Elon Musk kounye a la vin tounen yon menas pou pouvwa prezidan an. Poukisa ou konnen kè moun sa yo sote? Yo konnen ki pwisans Elon Musk genyen. Yo wè kisa ke l fè. Alò, paske l te bon pou yo, yo te anbrase l. Men jodi an la a, enterè ni Elon Musk, ni MAGA, li fon kolizyon, kote ke Elon Musk vin tounen yon zo pwason nan gòj yo. E kounye a la a, tig la, Elon Musk vle mòde. E lyon an, ki se Trump, lè MAGA, Steve Bannon, yo parèt pou yo devore Elon Musk. E malerezman pou Elon Musk, li pa nan pouvwa. Prezidan an genyen plim li, li gen lame a, li gen polis lan, li gen jistis lan, li gen tribinal yo, li gen kou siprèm nan men l. Medam e mesye, m pa konnen kòman Elon Musk pral fè batay kont yon bagay konsa, paske pandan ke n ap pale la, envestigasyon deja kòmanse. Steve Bannon menm pale de dwòg. M vle pou konprann. De dwòg. Y ap fè envestigasyon sou bagay drug use, fwod andan DOGE, menm DOGE ke yo te kreye a. E lè w tande yo di w konsa ke yo mande pou peyi a kòmanse fè envestigasyon pou yo sezi SpaceX, frè mwen, pou pouvwa, y ap detwi lavi w on segonn. E sa k ap pase la? Elon Musk, frè m, bagay la pa pay dous. M konnen w gen anpil lajan, se vre. Men medam e mesye, pandan ke n ap pale la a, bagay la pa bon pou Elon Musk. E Elon, bò kote pa l, li pa vle fè bak. Misye pa vle fè bak. L ap avanse avèk tout fòs li. E, medam e mesye, m pa di ke m pran plezi ladan l, men li difisil pou w pa pran plezi ladan l. Paske wayòm Satan an, si m te ka di l konsa, si gen yon Satan ki egziste vre, wayòm Satan an sanble l divize. E medam e mesye, bagay sa a, li pwale trè, trè lwen. First $9 billion rescission package. So he hasn't, and we're demanding, like, where's the money? What was DOGE really doing? Number one. Number two, we want to make sure DOGE and Elon Musk didn't take any of the data sets for his personal use, for his artificial intelligence, which is driving all of his businesses. So we have to. Ou tande, medam e mesye, bagay sa l ap di la, se menm bagay sa demokrat pase 2 mwa y ap di yo, non, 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 ou pa kapab lèse yon moun prive ki gen biznis prive aksè a tout data peyi a. Nou sonje bagay sa, pa gen sa nou bliye. Yo lèse Elon Musk antre, pran kontwòl yon seri de enfòmasyon, social security, non, date of birth, every single thing. Yo lèse Elon Musk gen aksè a li menm. Kou Siprèm vote dakò pou yo lèse Elon Musk gen aksè, paske lè demokrat te prezante yon ka ki parèt devan lè jij pou te bloke DOGE pou l pa gen aksè a bagay sa yo. Lè MAGA, lè jij MAGA, yo deklare Trump se prezidan, pèsonn pa dwe anpeche l fè sa ke l vle. Li gen otorizasyon pou l lèse nenpòt moun antre kèlkeswa kote ke yo vle. E yo ouvè pòt la, lèse Elon Musk gen aksè nan tout data peyi a. E kounya la, menm MAGA sa yo ki t ap pouse, ki te di demokrat te wrong for asking this, and now, y ap fè menm bagay la. Yo deklare se yon danje ke l ye. Y ap fè atansyon pou ke DOGE e Elon Musk pa vòlè data yo pou l itilize l nan artificial intelligence. Give me a break. You guys screwed up big time. E sa k ap pase la? Kounya la, medam e mesye, batay sa a antre mesye sa yo, l ap kontinye e kòm mwen di nou, li antre nan yon faz, yon faz trè danjere. Paske de mesye sa yo kounya la, Steve Bannon, li se sekirite an chèf e defansè, pwotektè de MAGA ki se Donald Trump. Ide menm ke yon moun pral vini kont Donald Trump, medam e mesye, chèf MAGA sa yo ap dechire w. I don't know why we haven't had a full investigation. Look, if you're going to deport illegal aliens, you got to deport illegal aliens. The good go with the good, you know, the goose and the gander. They got to go back to this, as Stuart Stevens talked about, and go through everything about his immigration status. I happen to believe, given the facts that I've been shown, that he's an illegal alien, and illegal aliens got to be deported. M pa konnen poukisa yo poko kòmanse yon envestigasyon sou Elon Musk. Nou gen pou nou depòte 13 milyon imigran ilegal. An nou depòte 13 milyon e 1. Elon Musk dwe fè pati dè imigran ke yo pwal depòte. Se sa Steve Bannon deklare. Paske nenpòt moun ki ta leve kont Donald Trump, ou leve kont lè MAGA e ou dwe peye. Il n'y a pas sortie de là. Si ou atake Donald Trump, ou atake menm fòs mouvman an e sa li pa akseptab. Li pa akseptab. He called for the president to be impeached and J.D. Vance to take his role. As hard as we've worked and all the years that we've worked and this audience has worked, some punk is going to sit there and go, he should be impeached. Ou tande, medam e mesye, Elon Musk mande pou yo impeach prezidan. Sa vle di ke mennen l devan Kongrè, devan Sena, pou yo jije l, e si l ta jwenn, yo ta jwenn li koupab, pou JD Vance pran pouvwa a. Sa se Elon Musk ki te fè deklarasyon sa a. Li mande pou Sena a jije prezidan an. Se sa ki rele impeachment. E lòske yo jije l, bagay ke yo akize l la, si yo jwenn verite ladan l, ebyen, pou ke yo mete prezidan an chita yon kote, e pou vis prezidan an li menm, li pran pouvwa a. Alò, sa a se yon bagay ki difisil pou fè. Li pa fasil pou yo retire prezidan an, men aksyon an, li domaje repitasyon prezidan sa a. Nou sonje, nan premye manda Trump, yo te impeach li 2 fwa. E kounye a la a, Biden santi li nève di fè ke yon punk ke li rele Elon Musk, paske li konnen punk se yon vye mo, tankou yon vakabon, mande pou yo impeach prezidan yo a. Biden deklare sa p ap fèt e li mande pou yon envestigasyon fèt sou Elon Musk pou frekansite sa a. Kòm mwen di n kisa ke yo pè? Yo pè lajan Elon Musk, paske medam e mesye, Elon Musk gen anpil lajan. Eleman sa kòm mwen di n deja medam e mesye, avèk SpaceX li bay entènèt nan tout zòn Ozetazini kote ke entènèt pa t rive. Li gen Tesla, yon machin elektrik trè fame dans le monde entier. Si se pa t politik, bagay sa t ap wo. Men akoz de politik, jodi an la a, misye k al antre tèt li nan bagay sa a, li kraze kapasite Elon Musk. Men medam e mesye, pouvwa Elon Musk Ozetazini, l ap kontinye. Se lajan Elon Musk yo pè. An nou tande kisa Steve Bannon deklare de lajan Elon. He'll write a $500 million check for Hakeem Jeffries. He'll be across the thing and shipping 13 million out of here. Let me change that. 13 million and one, because Elon Musk is illegal and he's got to go too. Okay? You're going to ship these other people home? Let's start with the South Africans, okay? And I got a couple other could go too, but he's illegal. Deport immediately. Steve Bannon, sèl sa ke l vle, se ke Elon Musk dwe depòte. E otrejou, m tande Trump di, petèt se yon bòn ide pou nou ta look into it. An nou gade, an nou fè yon ti gade pou nou wè èske gen yon bagay la. Alò, jan ke yo travay, li se prezidan an. Li poko ap parèt an fòs pou l di yon seri de bagay. Men lè se moun tankou Steve Bannon, tankou Stephen Miller avèk yon anpil lòt moun pale de bagay sa yo. Li menm pita, li pral parèt, l ap di, a, m sispèk, gen yon seri de bagay la, men yon lòd egzekitiv, li pran Pam Bondi avèk tout moun ke l genyen yo, al dèyè moun sa a. E medam e mesye, si yo vle, yo kapab jwenn bagay pou yo kondane w. E sonje byen, Steve Bannon ap pale de sekirite nasyonal. Sa vle di sitiyasyon sa a ke yo ladan l la a, li menase sekirite nasyonal. Steve panse Elon Musk gen twòp pouvwa nan peyi a. E pouvwa sa a, li dwe kontwole. E yo pral fè tout sa ke yo kapab pou yo kontwole Elon Musk, e se sa k ap pase la a. Èske, medam e mesye, Elon Musk pral soti nan bagay sa a sen e sof? Nou pa konnen, men nou gen dout. Nou genyen osi Scott Bessent, se sekretè trezò a. Misye li menm tou li te antre nan batay la pou te di kèk pawòl. An nou koute ki deklarasyon ke li te fè li menm. It's not a big secret that you had your differences with Elon Musk when he was working in the administration. He announced this weekend that he is starting a new political party. Does that worry the Trump administration? Look, the principles of DOGE were very popular. I think if you looked at the polling, Elon was not. So I believe that the boards of directors at his various companies wanted him to come back and run those companies, which he is better at than anyone. So I imagine that those board of directors did not like this announcement yesterday and will be encouraging him to focus on his business activities, not his political activities. Sekretè Trezò a di ke bagay ke Elon t ap fè yo, an palan de travay DOGE la, li te popilè pami lè MAGA. M te di nou sa talè a la, li te popilè. Men Elon pèsonèlman, li pa t janm popilè. Sa se deklarasyon misye fè. Sa vle di ke travay ke Elon t ap fè a, revoke moun yo, mete moun deyò, kraze òganizasyon yo, sa li te popilè pami lè MAGA. Men Elon, la pèsòn, endividyèlman, li pa t popilè. Sa vle di jodi an la a, si Elon Musk pa nan plas sa ankò, li pa kwè ke l ap fè yon diferans, paske pa gen moun ki renmen l anyway. E li di, bòd direktè nan konpayi l yo, paske nou konnen, medam e mesye, lè w kreye yon konpayi, ou genyen de direktè ki kontwole koperasyon an. Sitou si w se yon konpayi ki piblik, nan sans kote ke moun ka achte stocks nan konpayi sa a. Lè sa a li menm, ou gen de direktè k ap gouvène konpayi an. E menm lè se ou menm ki te kreye konpayi an, medam e mesye, si w ap mal aji, bòd la, direktè a, kapab mete w deyò, kapab mete w chita. Yes. Ou konn a kreye yon konpayi, se ou kreye l, se pa w ke li ye, ou kreye li, men le moman ke w antre ou antre piblik, e moun kòmanse fè envèsman, konpayi sa a, m te kapab di w, li prèske pa pou ou ankò. Paske gouvènman an pa ka lèse w fè nenpòt bagay avè l. Bòd la, moun sa yo k ap gouvène konpayi an, pa ka lèse w fè nenpòt bagay. Sa li kontwole. Si w ap mal aji, yo ka mete w deyò. Ebyen, eleman sa a, Scott deklare, li sispèk ke bòd la, direktè yo, yo pa kontan nan desizyon ke Elon pran pou l pase twòp tan l nan politik. Li di ke Elon dwe retounen back nan sektè prive a pou l al fè sa l fè byen, al travay nan konpayi w, kite politik la. Mèsi paske w fè nou genyen eleksyon an, men sèvis ou nou pa bezwen l ankò. Retounen back al travay. E sa l di a, medam e mesye, li gen anpil efè. Malgre nou poko tande kisa vrèman bòd direktè Tesla, SpaceX yo menm yo di, men nou gon siy ke de tanzantan bagay la koumanse chanje. Paske gon atik ki apèn soti la, si m te kapab pataje l avèk mwen, men sa ke l di. Li di ke Elon Musk has gone too far. Sa a se yon ansyen konseye the board of Tesla. Li voye yon lèt bay bòd direktè Tesla a pou misye deklare ke li pa santi l alèz avèk aksyon ke Elon Musk pran nan politik la. Donk, sa vle fè n konprann, medam e mesye, ke vrèman genyen yon ti mouvman la a pou anpeche Elon Musk kontinye nan politik. E se sa k fè ke mesye Scott Bessent deklare li kwè ke bòd direktè yo gendwa pa kontan di fè ke Elon Musk li menm li antre si fon nan politik. Therefore, yo panse, to ou ta, bòd direktè a kapab mande pou Elon Musk soti nan politik, si l pa vle, yo kapab vote pou mete l deyò. E m di w sensèman, m gen anpil envèsman nan Tesla, si yo te mete Elon deyò e chwazi yon lòt moun ki te vrèman gen menm petèt enfliyans, estati e konesans, m panse li t ap yon bon bagay pou Tesla. Petèt tanporè, nan moman klima politik la, mete misye deyò, kite konpayi a avanse, e kounye a la, lòske yo reyaranje repitasyon konpayi an, petèt lè MAGA pa sou pouvwa ankò, Elon Musk kapab retounen back nan CEO. Men kounye a la m kwè ke Tesla ap soufri akoz dè aksyon ke Elon Musk li menm li pran. Medam e mesye, si w konprann sa k ap pase la, se yon moman vrèman enpòtan nan politik dèzetazini. lajan, richès, pouvwa e enfliyans konplètman domine desizyon k ap pran nan politik Dèzetazini, ki trè danjere. Malerezman, lè demokrat pa ka pran avantaj paske demokrat fini. Selon mwen menm, demokrat fini. M pa kwè, medam e mesye. M gen dwa petèt, m pa konn tout bagay, m pa konn tout bagay. Men pandan ke n ap pale la a, m santi ke demokrat, se tankou se yon pati politik ki tout kote. Yo pa konnen kisa pou yo fè. Malgre nou wè nan ki eta repibliken ye la a, men demokrat poko gen yon mesaj vrèman ki kapab atire moun ladan l. Paske demokrat kontinye nan menm politik destriktiv la. Politik sosyal, bagay ki pa enpòtan. Pèp pa kè de bagay sa yo. Yo kè de lajan, ekonomi an, sekirite. Se sa ke yo kwè, se sa ke yo bezwen. Fè pèp la konnen ke ou pral ba yo sekirite, ou pral chanje ekonomi an, ou pral depòte vrèman kriminèl imigran. Demokrat dwe di pawòl sa yo. Paske nou tout dakò pou nou depòte kriminèl imigran. Fè l nan lajistis, m konprann sa. Men, ou pa kapab toujou ap defann bagay sa yo. Yo pa bagay ke w kapab defann. Demokrat dwe sispann pale de omoseksyalite. Nobody cares. Sa pa yon mesaj ki kapab ba w eleksyon, paske majorite moun pa kè. M pa di w pran dwa moun yo, men sispann pale de li. Dwa de la femme, yes, fanm dwe gen dwa, men nou pase twòp tan ladan l, l ap kraze nou, se sa k ap kraze nou an. Gason yo santi ke demokrat mete yo de kote pou fanm, nan sans sa yo di yo ke pa gen pwoblèm, nou pral repibliken. E sa k ap pase la a? Mwen renmen lè fanm, men medam e mesye ou pa kapab eseye detwi gason pou bay fanm pouvwa, it's not gonna work, paske kèlkeswa sa w tande, lemonn toujou ap gouvène pa gason. Yes! Ou genlè pa t konnen. Yes, it is true. Men still rule the world. They still do. Paske medam e mesye tande byen. Malgre nou wè tout edikasyon ke fi gen jodi an la, al gade pou wè ki djòb yo pran. Se djòb klèrikal. Djòb ki fasil yo. Paske fizikman, biyolojikman, fanm pa ka fè tout bagay. Men lè demokrat bò kote pa yo, fò w konprann, pa gen yon bagay ki gason fè fanm pa ka fè. Alò si w jwenn de twa fanm petèt ki bat fè, k ap fè yon seri de bagay, ou panse tout fanm ka fè l? Non! Fanm sa se yon fanm ki espesyal, li pran stewòy, li fè yon seri de bagay. Men, medam e mesye, biyolojikman, jan ke nou kreye nou diferan. Nou diferan. Sa pa rann fi a enferyè. Sa vle di ke fi a gen wòl pa l nan lavi a, gason an gen wòl pa l nan lavi a. Men demokrat gen yon politik kote ke yo pran fi a, yo mete l odesi de tout bagay, kounye a la, gason an li menm di, o, o, se konsa sa ye la, pa gen pwoblèm. M pral nan pati politik ki ban m plis valè a. E lè repibliken konprann sa, yo pran avantaj de li menm. Ou ka imajine, si w gade lwa maryaj, lwa divòs Ozetazini, medam e mesye, li kont gason. Pa gen yon gason ki divòse, pa gen yon divòs ki fèt Ozetazini, ke gason an soti pi mye ke fi a. Fi a toujou soti mye. Èske nou konprann? Donk, bagay sa yo, yo enpòtan nan politik. Moun ap gade yo. Donk, lè se konsa ke l ye, moun nan di ok, pa gen pwoblèm, nan sans sa, m pral vote pou repibliken. Demokrat bezwen chita, re-egzamine platfòm yo a, avanse nan mitan e chwazi yon moun vrèman ke pèp la renmen tande. Yon moun tankou Barack Obama, m pa pale de Barack Obama, e pa Barack, men yon moun ki gen menm espri sa, yon nouvo, yon mesaj nouvo, yon bagay pèp la vle kwè ladan l, tankou Trump, Trump parèt avèk yon mesaj e pèp la kwè l. Men si w kontinye avèk politik sa, malgre Trump pa bon, MAGA pa bon, men guess what? Pèp la p ap chwazi demokrat vrèman, yo ka pran yon twazyèm pati. E se posib. Bagay Elon Musk kòmanse la. Si vrèman gen anpil moun ki dèyè l, yon kowalisyon de moun ki dèyè l, E demokrat kontinye nan chemen sa a. Repibliken kontinye nan chemen sa a. Se posib. Elon Musk kapab vrèman jwenn yon chans pou l menm eli de oubyen twa reprezantativ nan Kongrè Dèzetazini. Non pa m se Abner Gelin pou Haitian Public Media. Pase yon trè bòn jounen. Bondye beni w. Abòne, pataje, abòne.